janm fè 2, 3, 4 fen mwa pou pa gon drama ou pale anpil. Men jodi a la, m kwè l rive nan dènye eta oubyen dènye nivo a. Yeah. M kwè sa rive nan dènye nivo a la, paske si n ap fè l an piblik, devan fanatik, se sekirite k ap vin mete w la, la m pa kwè l ka rive pi ba ke sa non. Ok. Mwen menm m toujou ap di l, lè m ap jwe Disip la, m ap anime, djaz ap byen jwe. Se youn nan djaz k ap byen jwe, konpa dirèk, nou tout konn sa. Men hey, m toujou di a, ok djaz la ap byen jwe la epi demen pral gen drama. Kon imajine nou, pou tout drama sa fèt nan yon djaz, poukisa paske Gazzman Couleur, ki se mèt djaz, mwen sa m te konn avan, ap bay love avèk Ti Joel TJ, bon Gazzman avèk Marvens, epi pou tout pwoblèm sa, paske Babou, Sexy Joe estime ke Ti Jorèl te konn pale djaz la mal. M pa kwè Ti Jorèl konn pale Disip mal. Ti Jorèl twouve ke Babou pa byen jere Disip antanke manadjè. M te konn di l tou. Mwen m pa gen pwoblèm avèk Babou, dayè m pa konn Babou se wè m wè l. Bon bèl fanm, jèn fanm, e ke Gazzman prezante nou, se Gazzman ki vin avèk Babou nan HMI. Nou vin konnen l, nou konnen avan, selon enfòmasyon ki rive sou mwen, Babou te konn fè foto lè Disip ap jwe, fè foto, poste sou paj Disip. Bon aprè, m pa konnen, anpil moun ap di ke Babou a Gazzman te gen relasyon santimantal, m pa konn sa, m pa antre ladan. Ok? Men se Babou, e se Gazzman ki prezante nou Babou. Answit, nou vin tande ke aprè le départ de Patrick Fab, Babou vin manadjè Disip. Bon, lòt jou la, Babou soti lèt li, li di ke li pa sèlman manadjè, li se manadjè, envestisè, kisa ankò, co-owner. Sa vle di li se mèt djaz la. E li di ke li envesti a 100% nan Disip. Sa ki te yon ti jan entrige m, paske si Gazzman nou konnen ki mèt Disip oubyen ki te fòme djaz sa a, men jodi a la, Babou di li envesti a 100%, sa vle di tout moun ki nan Disip ap travay avèk Babou. Gazzman se yon gigè. A, m pa konnen. E selon enfòmasyon ki rive sou mwen, Babou envesti oubyen depanse plis ke 400 000 dola nan Disip. M pa konn kisa ou fè ak kòb sa. E jodi a la, èske nou pral mande depa Babou? Antanke kisa? Mwen menm m te di l. M ap swiv Disip depi 2010 avèk Patrick Fab kòm manadjè. Arive Babou, m pa wè kisa Babou pote antanke manadjè pou Disip. Sa se mwen. Mwen se plis drama, detanzantan mizisyen ap kite. E lè yo moute o kreno oubyen yo fè entèvyou, yo toujou bay responsab gaz, Babou epi Gazzman Couleur. E youn nan bagay ki blo Babou se paske l pa janm pale. Jodi a la a, ou pa kòm yon manadjè, sa ka rive ou pa renmen pale. Men, dèfwa fò w fè ti soti. Si chak mizisyen ki kite djaz la oubyen chak pwoblèm ki gen nan djaz la, ou pa janm plizoumwen fè yon ti pale pou esplike bagay la kijan l ye, sa ka rive mizisyen an di afè pa l, ou menm, fò w ka di pa w la tou. Epi pou n fè balans lan. Men tout chay la vin tonbe sou do w. Kòman ke lòt jou, Disip ap jwe la nan West Palm Beach la epi Ti Jorèl, zanmi Gazzman Couleur, nan bal la epi, bon, y ap salye misye, men gen lè Babou te gentan pale ak Gazzman, piga l salye Ti Jorèl oubyen men animatè pou l pa salye, paske moun sa yo, yo pa an favè Disip. Epi Gazzman feeling li, l ap salye zanmi l. Epi Marvens swiv li, l salye zanmi l tou. Sa ki deranje m, se paske m wè Sexy Joe, kòm yon jèn mizisyen ke Gazzman prezante nou, ke Gazzman ap vann bèl, ap fè bagay sa. Kanpe djaz pou fè diskisyon avèk Marvens, frape kibòd, se sekirite k ap vin mete w la, sa lèd mesye. E Gazzman kanpe inofansif. Gazzy, ou konn afè pa mwen, ou konnen m renmen w anpil, men kesyon lidè a, mete l yon kote. Pa lidè Gazzy. Nan, e kòmsi w lakay ou la antanke gason epi pitit ou ap joure avèk madanm ou bagay epi ou kanpe w ap gade antanke gason. W ap wè se lè Babou moute, li pale avèk Sexy Joe epi misye fè ti kalme. Poukisa? Pou yon salitasyon? Menm lè gen lè gen moun ki di te gen lòt ti pwoblèm, paske ou konnen swadizan, selon lari a, paske Gazzman pa t prezante n Babou kòm mennaj ou kòm madanm ni, ni Babou tou. Ta sanble Babou vin danse djaz li avèk ti mennaj li. E bagay sa yo ka deranje Pè Gaz. Youn nan bagay ki ka koz misye ap plede bay Ti Jorèl love tou, pou l deranje Babou. Epi pa la swit Babou pral deranje djaz la avèk tout Sexy Joe. Ok? Mwen menm, m panse ke Disip sa se dènye eta, dènye nivo. E Sexy Joe, gon bagay ki sipoze di avèk misye. 1, se swa yo sanksyone misye, or misye pa nan djaz la ankò. Paske sa a se derespektan l ye. 1, ou derespekte Gazzman Couleur. Tankou yon lejand, yon nèg ki fè tout sa l fè nan mizik ayisyèn, k ap vann ou konsa, ou gen talan, respè pou ou. E dezyèmman, ou derespekte piblik. Kamera piblik la epi n ap joure. Se sekirite ki vin met lapè. Non, fòk gon bagay ki di. E Babou, tout respè pou ou, avèk tout estim ke m gen pou ou, antanke fi, m panse pou mwen li t ap pi bon si w ta fè yon ti kanpe nan kesyon manadjè Disip. M pa di pou w, dayè ou gen kòb ou envesti, ou ka chwazi rete kòm mèt djaz. Men mete moun ki kapab jere djaz la. Paske pou mwen menm, ou pa twò fin ka jere Disip antanke manadjè Babou, sorry. Paske pandan w la, aprè depa Patrick Fab, m pa twò wè kisa w pote pou Disip antanke manadjè. Se mizisyen k ap kite, wi djaz la ap jwe byen, ou mèt wè ekip mizisyen sa ap jwe byen a djaz la epi de twa semèn ou tande bon diskisyon, yo te mande reyinyon yo pa fè l, yo mande ogmantasyon yo pa tande, yo mande yon lòt tretman yo pa bay li. Kiyès ki koupab tout moun? Babou. Ou pa janm soti pou di anyen. E si sa, ou menm avèk Gazzman Couleur, nou pa ka jwenn yon antant pou n jere sa, ke n kanpe Disip mesye. Paske jan l prale la, l pa bon. M sonje m te di sa la a. M di, chak jou nou wè Gazzman ap choute sou Ale Larivière, ap choute sou Ritchie, yo pa janm okipe l. Yo p ap janm okipe Gazzman paske se byen domaj wi, e se tris sa m pral di a wi. Nèg sa yo pa pran Gazzman oserye nan moman sa a. Se pa fòt yo paske ou gon djaz, ou gon bèl djaz konsa, youn nan djaz k ap jwe pi byen, olye n jere n pou ta fè djwama paske w se Gazzman Couleur, ou panse a, a djwama jodi a la demen n ap jere l. Non, gon jan yo pa wè w. M panse sa enpòtan Gazzman. Pou tout sa w fè nan etchema, nan mizik ayisyèn. Se konsa w ap kontinye ke w kanpe. M pa kwè w gen anyen pou pwouve. Gaz ou pa gen anyen w pral fè la pou epate moun ankò. Ou fè tout deja. Depi nan dizay rive jodi a. Wi, si plizoumwen w ka jere Disip la jan pou w jere l, e mwen m te tou sijere ke nou mete yon lòt jèn chantè k kapab bò kote w. Paske depi w fèt se ale w prale, se lè w nan vant w ap vini. Nou pa janm fè l. Men chak jou se deriv, joure pale anpil, goumen manke fèt sou stage devan piblik. Gaze. Si n pa ka jere sa, ke w kanpe Disip klè. E Babou, ou ka toujou rete kòm mèt djaz, paske w envesti kòb ou nan djaz la. Men, si tout chay se sou do yo tonbe, e w pa janm yon jou vin defann ou oubyen vin di sa bagay la ye, ke w fè ti kanpe tou cheri. Antanke manadjè, paske jan l prale la l pa bèl. E l pa bon, pa gen moun k ap pran Disip oserye. Yo ka toujou respekte Gazzman, wi pou sa l fè. Men fò, depi w la papa, ou gen bagay pou fè toujou wi. Ke w kanpe. E Sexy Joe, sipoze gon bagay ki di a misye. Paske misye derespekte Gazzman, antanke yon moun ki vin avè w nan djaz la, k ap vann ou bèl, e ou derespekte piblik, fanatik yo, ki depanse kòb yo vin fete epi n ap fè sa devan yo. Se sekirite ki vin mete w la. Sa lèd. Anpil vye mo di dayè dèyè videyo a, anpil vye mo di. E si Marvens te manke fon ti kanpe oubyen ta ajite plis, l ap gen goumen. Nou panse bagay sa yo la, jodi a la, nan tan eklere sa pou n ap pran sa pou nou pa fè djaz. Dèske n renmen nou, dèske n se gwo mizisyen n ap jwe byen, nou ka fè tout bagay, non mesye. Nou tout konnen Disip e djaz m renmen, Gazzman sa afè pa m, men mesye n pa kab pran sa. Jere djaz la si n pa kab kanpe l. Bon, kòm Babou bay randevou an janvye, konbyen janvye? 15 oubyen 17 janvye, m pa konn man sa l pral di men kòm li di si se li menm ki pou kite pou bòn mach Disip l ap fè l, li ka menm tou kite sa l envesti a. Bon, m pa mande sa, ou oblije kite l, ou ka toujou envesti yon kote epi ou oblije la. Men kòm manadjè Babou, cheri a, li t ap pi bon pou ou tou. Si w fè ti rekil, mete yon lòt moun plizoumwen ki konn biznis lan. Epi ou twò, Babou twò wòf tou. M di sa deja, ou yon ti jan twò wòf. Lè w se fi, m pa di w fò w tèt atè paske depi w tèt atè y ap mache sou ou men dèfwa fò w bay ti koulè a, fò w, paske depi w se fi w sipoze enb. Se konsa m konprann li. Paske w pa kite moun derespekte w ansanm avè w. Lè w se fi fò w atirant. Dayè m di l deja m ap reyitere. Disip te sipoze djaz ke tout djaz anvi jwe avè l paske w gen Babou, menm lè pa gen posiblite men Babou rele w, Li fè yon ti pale avè w la epi ou koule paske se yon fi, se yon bèl fi. Men ou twò wòf antanke fi Babou. E tout chay ou tonbe sou do w paske ou pa janm di anyen. M panse li t ap pi bon pou ou si w fè yon ti rekil. Pou n jere sa. Epi Sexy Joe, ou pa ka fè l konsa. Fò ta gen yon ti sanksyon, yon ti kanpe. Klè. Epi kite l mache.